Oh, manita! Kòman w ye, Sandra? Anfòm wi cheri, ou menm kòman w ye? Mwen trè byen chouchou. Oh, m kontan wè w pitit. Mete w alèz chita. M gen lontan m pa wè w wi. Ah, ou konnen mwen la, m trankil, m rete lakay la, ou konnen m pa sòti. Mwen pa twò kite w sòti. Wi, ou konnen papa m pa janm vle m sòti, epi m rete lakay la, m pa gen pwoblèm ansanm avèk kay la. Ah, pitit m kado m pral achte pou manmi m la, ou konnen jodi a e fèt manman m, m pral achte yon kado pou kado wi. Wi pitit, granmoun sa m tèlman renmen l, se yon moun pa gen manman, li pèdi twa ka manman. Ok. Jodi an la nou konn poukisa mwen reyini avèk nou la? Nou gen yon demwazèl sou katye a. M kwè petèt n sonje lontan sa ke n bay Diva k ap kontwole pou nou. E wè kou sa si l rate, m ap tire nou. M ap tire manman nou, m ap tire papa nou, menm chyen lakay nou m ap tire. E an pasan, ban m di w, m wè w byen avè yon tifi, yon ti dam ki toujou vin la ki rele Diva. M pa fò zanmi avè l non. Oh, kòman w fè konnen? Non, paske ou konnen sou katye a nou ye, m wè l, m wè l, m wè manzè anpil kote, yon seri de kote ke. Ki wrong, m konn tande wrong bagay yo konn m pa vle w zanmi avè l paske m konn kòman papa w ego, m konn kòman papa w renmen w, sa vle di jan de moun sa yo, yo pap mennen w nan bon chemen paske se yon seri de moun ki nan m pa gen tan di w, pa gen tan eksplike w paske de lwen m konn ap swiv yo, yon seri de moun Ou serye? Wi. Nou gen jodi a menm pou nou bay tout dènye rezilta yo epi pou nou pran l mennen ban mwen. Lan baz Non, m konnen li konpòte kò l kòmsi tankou yon timoun, kòm m te ka di sa, ki varye, men m konnen ke l pa nan anyen ki dwòl. An, w ap konn jòj, manzè nan baz wi. Ki baz? Oh, ou konnen yon moun konsa m ye? Paske mwen menm ou konnen nan kay sa m toujou. M toujou cool avèk tout moun men m pa, m konn ki moun pou m mete pou m rantre sou mwen, m konn ki moun pou m rantre sou mwen. E m konn kòman kidnapin sa pral fèt. E gen kòb ladan. Men kòman n pral fè l. Premye opsyon an, nou pral fè kòl sou li, epi nou kontwole bò lakay li an. Manzè nan baz, paske m wè l plizyè fwa. E kote m wè l ap rantre an, se sèlman moun ki nan baz ki antre la. Eske se Diva vre, Diva sa mwen vin konèt depi byen lontan? Kondisip mwen wi li ye. Li menm, li menm, li menm, e li menm menm, yon ti dam nwa, e li menm menm li nan baz, li nan baz. Dopamine. Boss pa m. Menm jan w abitye fè l deja. Ou rete nan pwent tèritwa anndan machin nan. Epi nan travèse kafou an. Nou pa bezwen rale zam nou menm. Konprann? Nou pa gen tonton bal nan men. Lè nou rale zam, se tèt moun nou fann. Men la e kòb nou bezwen. E gen kòb ladan. Èske n tande? Wi chèf, nou tande. Epi, mwen m pa konnen si m pa ba w li li aksepte w zanmi ansanm avèk ti dam sa, men mwen menm konsèy m ap ba w, m pa ta renmen tankou m te ka di w pou l antrene w nan sa l ap fè yo, pase ou konnen yon moun ki nan baz, tout bagay pou moun li ka fè. Ou pa konprann sa m di w. M konprann wi, men li pa ka antre m nan sa yo, paske mwen toujou koute konsèy papa m, gade a laj mwen rive, m toujou kay papa m, m pa janm tonbe nan move bagay, m pa kwè ke li ka fè m al fè yon bagay mal. E m pa kwè tou, m sezi, paske m pa t atann sa de li. Enben, nou kòmanse aranje nou, l ap vin la. E aprè kidnaping sa, m gen bòs mwen! Fò m met kòb sou kont li, e fò n gen kòb nan pòch nou. Mwen menm m ta swete sa paske mwen wè jan papa w te di w ki fè m chwazi mete w okouran, sa vle di se pa pou tèt anyen ankò, men swiv li, swiv li, pa di l anyen non swiv li e daprè mwen menm pi devan w ap wè sa m ap di w, w ap wè sa m ap di w la. E poutèt sa m te pase la wi, paske m di konsa ke kèk jou m di konsa fò m pase kote w pou m esplike w sa, sa vle di depi kèk jou m pa janm gen tan, manmi m toujou ap voye m al regle kèk bagay pou li m pa janm gen tan, kounya la m di w jodi an pandan m pral achte kado a pou manman m fòk m pase pou m pale avè w, m tou vòlè ti tan m pase m vin pale avè w. Yo, m ap fin met kontwòl sou manzè, ou konprann sa m di w lan? E m ap rele w, paske ou konnen fòk mwen byen jere sa. Pase m wè manti manzè pou yon sòti pou l fè chak aprè midi. Jodi a l pa ka pa sòti, pa sòti. Sa se yon bagay ki nan de pla men m, ou konprann? Fin kontwole l, epi m ap mete w sou kou. Epi pou nou tout gade, nou tout la nèt, aranje nou. Paske fòk li byen pase. Wè kòb sa, si gen youn nan nou ki ta manke fè m pa jwenn kòb sa, li p ap bon pou m avèk nou. M p ap rete non, konnen m pral achte yon kado m pral achte pou manman m. Lè di m tou pase la pou m di w sa. Mwen ok ma chérie, m te kontan wè w. Bizou. E an pasan, kot papa w? Ou konnen l pa la, li sòti, ou konnen l toujou nan lari. Ah ok. Ebyen. Ebyen wa salye l pou mwen, wa di m te pase la, m pa wè l, ke m kite salitasyon pou li. Ebyen ok ma chérie, m te kontan wè w. Salye manman w pou mwen tande. Ok. Dakò chérie. Dakò bebe. Ok. Bye. Bye. M pa kwè. M poko janm sezi konsa. Pou Didi pa ka lage kò l nan move bagay deyò a. M gen pou m ba w kontwòl la epi pou tout bagay, pou n aranje tout bagay. Paske m pa konnen tifi sa. M pa konnen l nan anyen ki mal. Hey. Antoulèka, m ap swiv. M pa kwè m pa ka kwè yon bagay konsa. Diva m konnen an. Sezi. Fini, misyon akonpli. Pa kore pou ou pa kore. Si w gon bagay ou pa di m kiyès ou pral di l? Pale a papa w. Wi papa. Chak fwa ou toujou di m ou gen yon bagay pou di m, men w pa janm di m li. E ou konn sa l ye trè byen. Chak lè m mande w pou manman m, ou toujou ap kriye, ou fè silans ou pa janm di m anyen. M ta renmen konn kisa k pase avèk manman m. Mwen ta renmen konnen èske li la oubyen èske li mouri? Se sa m ta renmen konnen papa. Sandra, pitit fi m, plizyè fwa w pale m de manman w, mwen pa janm di w anyen. Men jodi a ou pèsiste, mwen sipoze pale w de manman w. Men s on istwa, jiskaprezan dlo pa ka sispann koule nan je m. Manman w rele Devwa. Istwa li se pitit mwen, se yon fason ki rezilte jenès ayisyèn nan de movèz konpòteman yo genyen anvè paran yo k ap pase mizè pou yo. Ou menm ki poko abòne kisa w ap tann pase abòne kounya. Sonje abòne, kite ti kòmantè, like epi pataje.